Ito maladi a tiye w. Depi kilè ou pran cham nan w di? Depi 2017 m ap soufri, jan w wè m ye a ak fig la nan vant mwen. On fig ba w cham nan? On fanm Okap. On fanm Okap ki ba ou l? Wi, manman lè moun mwen byen kwochi. Wi, m ap soufri, m santi m pa kapab. Mwen, bagay la ap manje anndan tout mwen. E zanmi m yo k chofe m di m vin kote w. M pa kapab vre non. Kabann se may m ap mete. Bagay la ap manje anndan tout mwen. M vle di yon mo mwen silvouplè. Pito l te ban m yon pwazon l tou tiye m paske branch sik mwen m gen twòp tan m pa t fè remèd mwen lè m te bebe a grann mwen m grandi. Ou konn sa m santi la frè? Bagay anpil wi. Jan misye ap di manman l, manman l gen kè di, sa ka rive l al kot manman l, manman l pa fè, manman l pa fè remèd la pou li. Bon, sa ka rive. Alò pa bliye nou se Fondasyon Fredrickson Zòn pa fè moun. E WhatsApp nou se 42 79 11 35. Nou gen zanmi sa k ap soufri yon cham ki te vin mande nou sipò.